pa fòse l pou l al lekòl, li pa al lekòl. Yo di l, l'éducation c'est la clé de la vie. An verite, l dòmi deyò. Verite. Verite, pou kè m fè m mal pou li. Bon, si yo te konn vann konesans nan mache, m ta pral, m t ap voye l al achte. Paske m wè ti nonm sa, li gon zanmi k rele Keno, se avèk zanmi sa sèlman l pran. Verite, ti nonm sa deja dòmi deyò. Se yon kesyon de mete ti, mete bèl rad sou li, tout ti kòb m ba li, l kraze l, li pa al lekòl pou l file fanm. Si m sonje dan tan m lè m te jènjan. Pou franse sèlman, e pa te medam ki pa t renmen m. M sonje lè m di, e gran Jezila, je veux que tu sois la lumière de mon cœur comme le soleil, li te renmen sa anpil. Ti fache a sèlman, sa w tande a, li te gentan, li te gentan di m, e pèsiste, pa gaspiye franse w yo, m ap vin kote w, n a pale, n a vin pale plis. Se mwen lè w al lekòl la, se yon bèl bagay. Se yon bèl bagay lè w al lekòl la. Yon timoun ki pa al lekòl, se li k ap wè l. Yon ti mo fransè sèlman, sèlman yon ti mo fransè, yon ti mo fransè. Jezi, grenn Jezi la te fache avè m, li rekonsilye. M sonje jou sa. Maten m voye l al chèche yon ti sik pou mwen, pou m fè yon ti kafe. An verite, m pa janm bwè l. Ak zanmi Keno l ye. Bon, kou m mouri, y ap ban m nouvèl. Depi m leve pè Sesèn ap pale m de lekòl, lekòl, pa janm pa pale m de lekòl. Alèz l alèz, lakay li m ye, m ap sòti ba l kay li. Sa fè l pa ban m kòb sa yo pito m met frechè pou m ka gen plis fanm. Kijan w ye la baz? Mwen byen wi menn, kote w ye la menn? Ah m bò legliz la wi menn. Enben ok baz. Ah monchè. Ah nan kwaze avè yo kanmenm wi. Mwen piti a ouvè kò l. Kot piti a jwenn kòb pou l achte bagay sa yo men sou li pou l ka file fanm? Kote l jwenn kòb pou l achte tablèt lè vini pou l woule fanm? Ah men mwen m konnen ke m gon ti kana. Wè men. Wè, m pap ba w manti. Se vre nou pa al lekòl men. Men nou fre. Nou gen kòb menn. Piti a se vre l al lekòl, li fini lekòl, li konn li menm si nou menm nou pa al lekòl nou pa konn li. Men nou fre menn. Fanm kounye a menn, fanm kiyès yo bezwen? Fanm se blòdè k ap fre, blòdè gen lajan yo bezwen fre. Kote w pral a piti sal sa? Mwen depi nou pral kwaze yon fanm li toujou al chita sou plas la. Li toujou sou plas la wi menn, m pa konn sa k pase. E kòmsi m pa konn si. Pa konn sa misye ye menm non menn. Misye toujou la an devan menn. E kòmsi m ta dwe dan devan li. Yon nèg konsa byen santi bon bagay, ap met bagay chè, men tankou moun la y ap wè wi. A ki lajan? Sa achte 50 dola ameriken. Wè fanm sa yo di a nou chak ap geri. Enben ok. E medam yo e san papa. Epi dan wi papa. Ki bagay sa? Kote w prale la? Ah, se pran fon ti mache. Bon, ou konnen sa n ap jwenn nan lari a. Ann ale, n ap mache. Segondè vre, depi wè e lè moun pral lwen kote ou konn sou plas la, ou gentan vin chita sou plas la. Men eta nèg la, tou sal menm. Gade figi moun. Anyen l pa konnen non. Ah kòman nou fre, bèl tenis nou nan pye nou, se se yo pran. Nèg ki fre monchè, nèg k ap woule fresh menm, nèg ki gen kòb menm. Kote w pral a sa? Ah. Atò ta yon de twa fanm ta pase, misye ka met sa. Misye ka met sa. W ap pale de Misye ka met koutje. Li ka woule tablèt. Nan tenten. Ah. On film. Mwen lè n mete l sou janm nou la, medam yo ap pise. Wi. M ap parye avè w. Ah. Nèg. Mesye, gad jan nèg yo ap kritike m mesye. Mesye, sa tris anpil. Paske yo wè m sal la pou yo panse se yon nèg sal mwen ye vre. Aline. Wi. Hey, nèg sal la wi. Se volonte medam yo menm. Se volonte medam yo. Sa fè lontan m ap swiv sou katye a, èske se vre, èske bon bagay byen anpil pou li, m pa konn. Pa gen pwoblèm. Souple, kijan ou rele? Mwen menm, mwen se Tayou, e ou menm? Se Soso. Ok. Ok, men èske ou konn bò isi a? Wi, mwen abite bò isi a. Men ou pa konn di ke mwen apresye anpil? Se vre? Wi. Sa k pase la menm? N ap rele wi. N ap pran chans nou. Demwazèl, vin pale, silvouplè. Nou jwenn chans lan wi. Aye. Ça va? Nou byen. Je peux vous aider? Ou konprann? M pa konprann non. Sa l di a? M pa konprann sa l di a mwen. M pa konnen. Sans blague. Vous ne comprenez pas ce que je vous dis? Sa l di ankò? M pa konprann mwen menm. Pa fè nenpòt kò, m pa konprann. Sa manman m t ap di m nan e pa vre mesye, kounye a m wè sa manman m te di frèch, lajan, se pa sa yo kalite se al lekòl. Èske w panse si m te konn li jodi a Keno, ti medam yo te ka fè nou sa? Kèt! Je lalin! E pa manti non menn. Wè lè yo di w bon bote pa kalite, se pa manti. Malgre nou fre, se vre. Nou abiye, nou gen lajan, medam yo se pa sa. Gade kòman yo pran jennonm sal la, yo al avè l. Lajan, rad, sa yo pa itil moun nan anyen. Kounya mwen, m te panse yo te itil moun. Sa yo pa itil moun nan anyen. Si m wè jan nou ye la, medam sa yo se pa nou yo resevwa, se pou nou. Sa k pi mal la, medam yo ap pale yon lang avè nou, nou pa menm konprann. Bon, ki lang yo t ap pale avè nou la? Lang blan. E pa lang blan, monchè. Yo te toujou di m, pou fi, se menm si m pa t al lekòl, men yo te di m kon lè fi ap pale, se lang blanch. Woy, Jelalin, imajine w wè Tousen, li te gen 40 an, nou menm ki a laj de 52 zan sou tèt nou, fò nou ale lekòl. Jelalin, fò n al lekòl wi, Nou pral lekòl. Nou pral lekòl. Si n t al lekòl, sa k rive a pa t ap rive nou. Se pa manti. Enben. Enben oke, Jelalin. Sa k rive nou an, li rive nou nèt. Gèt mesye, se pa ti wont non medam yo fè nou wont ak ti mo franse sa. Si nou te koute pè Sesen nou t al lekòl, nou pa t ap janm pran imilyasyon sa. Pa fini, pa fini, oh non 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 non.